dirèk epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rire et Bonheur First, channel kote w ap jwenn tout konsèy pou devlope tèt ou sou rezo sosyal yo avèk anpil fun. Jodi a nou pral montre w kòman pou kreye yon gwo gwoup Facebook. Plèk plèk epi. 10 segond pou w abone. Èske w prè? Byen avan m montre nou kòman kreye yon gwo gwoup Facebook, fò m di nou kisa yon gwoup Facebook ye epi ki avantaj ou genyen lè w genyen yon gwoup Facebook. M ap ba w 3 prensipal avantaj yo. Kisa yon gwoup Facebook ye? Yon gwoup Facebook se yon espas echanj Facebook mete la pou itilizatè l yo, pou yon kominote moun ki gen menm pasyon otou de yon bagay, swa se yon tèm, lanmou, lajwa, tristès, etc. Oubyen tou otou de yon atis, oubyen tou otou de yon paj, otou de yon antrepriz, oubyen otou de yon mak. Sa vle di, se yon kominote ki gen menm pasyon otou de yon bagay. Se sa ki yon gwoup Facebook. Li sitou jere rapò orizontal, jan m di l lan, ant moun avèk moun otou de yon lòt bagay. Ki diferan de yon paj, yon paj Facebook li menm, li jere rapò vètikal. Sa vle di, ant yon antrepriz avèk kliyantèl li, yon mak avèk moun ki achte pwodui li yo, avèk yon atis avèk fan li yo. Kidonk, si w potko gen yon paj Facebook, rete nan fen videyo sa nèt, m ap tou mete link ansyen videyo m te fè a sou kòman kreye yon bon paj Facebook. 3 avantaj ou jwenn lè w gen yon gwoup Facebook. 3 pi gwo avantaj yo. Premye avantaj lan se ke ou gon posiblite de kwasans ilimite. Sèlman kwasans lan li ilimite, sa vle di ou ka vin gen 1 milya moun, 2 milya moun sou gwoup Facebook ou, epi tou li gratis, se menm manb ki sou gwoup sa k ap fè pwomosyon. E lè yon manb sou yon gwoup Facebook, Facebook gen tandans refere zanmi l yo èske yo ta renmen fè pati de gwoup sa tou. Sa vle di gwoup la ap grandi san ou menm ou pa fè kenn efò, epi tou lòt moun yo kapab pibliye kontni sou gwoup la. Sa vle di ou pa oblije preokipe w de kisa ke w ap mete sou gwoup la chak tan swivan orè ke w ba abone w yo. Se premye avantaj ki genyen lè w gen yon gwoup Facebook. Dezyèm avantaj ou jwenn lè w gen yon gwoup Facebook, se ke gwoup Facebook lan li fasilite kominikasyon ant kliyan yo avèk kliyan yo. Sa vle di moun ki adere avèk mak ou an, y ap ka kominike antre yo, di men kisa yo te renmen, men kisa ke yo pa t renmen. Fan ou yo tou, y ap kapab kominike antre yo, paske gwoup lan, li estrikteman jere relasyon orizontal ant moun a moun. E si yon moun ta poze w yon kesyon, si w pa gen tan pou reponn li, san ou menm ou pa entèveni, yon moun sou gwoup lan kapab reponn kesyon moun nan poze an, san ou menm ou pa twò trakase tèt ou. Twazyèm avantaj ki genyen lè w gen yon gwoup Facebook, se ke li ede w lite kont bès reach. Kisa ki reach? Reach se algorit Facebook ki kontwole ki kantite moun k ap wè yon pòs, pa rapò a kantite moun ki abone avèk yon paj oubyen se ki lòt bagay. Men reach lan, li pa toujou efikas. Gen de pafwa, kan ou konn gen yon kantite abone, ou poste yon bagay, ou wè l pa fè kantite vi ou ta vle fè a, epi kantite moun ki abone avè w yo pa wè l. Paske gen yon moman ki rive, reach lan li mete l anba dwa w. Sa ki totalman diferan pou gwoup. Depi w poste yon bagay sou gwoup, imedyatman Facebook voye yon notifikasyon bay moun ki sou gwoup ou an ke gen tèl bagay ki poste sou gwoup lan. Sa vle di, menm jan YouTube voye notifikasyon ba moun, gwoup Facebook yo voye notifikasyon ba moun. Apre sa, depi moun nan monte sou Facebook, l ap tou wè l parèt sou akèy li otomatikman. Depi w te poste yon bagay sou gwoup Facebook ou, yon moun monte sou Facebook, l ap tou wè l parèt sou akèy. Zanmi m, byen avan m antre nan kreyasyon an, m ap montre w ke gen moun ki fè siksè avèk paj, men poutan ki poko konn kòman pou yo jere yon gwoup. Pa egzanp la, m pran Sajès Nèt Ale, w ap wè li gen 98 311 pèsòn ki renmen paj li an. Poutan li kreye yon gwoup ki gen sèlman 7 manm. Sè ke gen seri de teknik ke l poko dekouvri sou kòman pou l kapab fè gwoup li a mache. Poutan, gwoup gon gwo potansyalite de kwasans, E m ap montre w sa. M pral chèche yon gwoup pou ou. Aprè, Rira Gogo, li gen 3.1 milyon moun ki like li, ki abone avè l. Sa vle di, li difisil pou yon paj rive tout sa. Men yon gwoup, nan yon bat je, nan 6 mwa, nan 1 an, li kapab atenn li byen fasil. Kounye a, m pral montre nou kreye yon paj. Men jan m konn fè l la, m ap soti pou m kapab re-antre, pou m ka wè tout bagay dè l depa. Ou prale nan 3 trè ki anlè adwat yo, ki se paramèt. Apre sa, si se ak pwofil w ap kreye l, w ap monte, ou prale nan gwoup. Lè w rive nan gwoup, w ap tou wè la li ekri kreye. Kreye, w ap klike sou li. Epi tou, w ap chwazi non gwoup lan. Avèk, w ap chwazi ki tip de konfidansyalite, èske se yon gwoup piblik oubyen prive. Men mwen menm, m t ap konseye w pito, olye w kreye l avèk pwofil ou, kreye l pito avèk paj ou. Ou prale sou paj ou, pa egzanp, mwen menm, m prale sou paj Rire et Bonheur First lan. Paske lè w kreye l avèk paj ou, gen kèk avantaj w ap jwenn. Apre sa, w ap monte aktyalite yo, ou w ap fè yon ti avanse l, ou prale nan gwoup, w ap jwenn kreye yon gwoup lan la. W ap nèk klike sou li. Kounye a la, ou pral kreye gwoup lan. Etap yo, yo toujou menm. W ap chwazi konfidansyalite a. Nou konseye w pou chwazi l piblik, sa vle di nenpòt moun kapab wè kisa k gen nan gwoup lan e ki manm ki fè pati de li. Mwen menm pou m ba w egzanp lan, m ap ekri X group, apre sa konfidansyalite an m ap ekri l piblik. Men avantaj ou jwenn lè w kreye l avèk paj ou. W ap kapab envite fan paj lan san moun sa yo pa zanmi avè w sou Facebook. Sa vle di la ou prale nan envite fan ou yo. Epi w ap seleksyone tout moun ki abone avèk paj ou an. Sa vle di moun sa yo ka tou aksepte, kòm yo abone avèk paj ou, y ap tou aksepte pou yo rantre nan gwoup ou an. Ki diferan de lè w kreye l avèk pwofil ou, ou sèlman kapab fè, ou sèlman kapab envite moun ki zanmi avè w sou Facebook. Ou klike sou kreye, gwoup lan gentan kreye. La m tounen sou gwoup pa m nan, Rire Bonheur First, ki gen 140 manm nan 4 jou. Pou m ka byen ba nou egzanp lan, lè w fin kreye gwoup lan, ou prale nan envite zanmi w. Talè a w te envite fan paj ou, avantaj sa, w ap ka envite 2 fwa. Kounye a la w pral envite zanmi w. Ou pral seleksyone tout moun ki nan kontak ou sou Facebook, men pa nenpòt moun. Seleksyone moun ou konnen sa w trete nan gwoup ou an l ap enterese yo. Paske Facebook ap konsidere pa rapò a kantite envitasyon ou voye, ki kantite moun ki aksepte vin nan gwoup ou an, l ap konnen si gwoup lan enteresan ou pa. Kidonk, seleksyone sèlman moun ou konnen k ap enterese avèk sa w ap trete nan gwoup ou an. Apre sa, ou kapab klike sou modifye pou kapab chanje foto kouvèti gwoup ou an. Apre sa, klike sou boukliye anlè adwat ki gen ti pwen wouj lan sou li a. W ap monte sa, ou prale nan paramètres du groupe. W ap klike sou li. Epi se la ou pral jere tout sa ki enpòtan nan gwoup ou. Men non avèk deskripsyon an trè enpòtan, paske se sa yo moun yo gade anvan, souvan avan yo adere yon gwoup. Non ou te fè l dès le départ, men ou kapab modifye l. Deskripsyon an di men kisa gwoup lan pale, men ki objektif li, ou fini. Apre sa, photo de couverture. Ou al chèche yon bèl foto ki reprezante swa mak ou, antrepriz ou, biznis ou, oubyen ou menm antank atis. Apre sa, sa ki enpòtan ankò, se pou met lye. Lye an, se pa rapò a moun ke Facebook pral sible pou vin fè pati de gwoup ou an. Tag lan, ban m soti nan lye an. Tag lan ipè enpòtan, paske se tag lan, mo kle sa yo, depi yon moun tape yo sou Facebook, imedyatman gwoup ou an ap parèt. Sa vle di fò w pa neglije sa yo menm. Itilize mo kle ou konnen depi moun nan tape l sou Facebook, gwoup ou an sipoze parèt nan tag mo kle yo. Apre sa, konfidansyalite, ou konprann sa l ye deja, ann al nan maske le groupe. Maske gwoup lan, sa w rann li vizib, sa vle di nenpòt moun ka jwenn gwoup lan, Oubyen tou lè w maske l, se sèlman manm gwoup lan ki ka refere lòt moun gwoup lan. Se tankou yon gwoup sekrè li ye e nou pa konseye w fè sa o depa, amwenske se objektif ou sa. Apre sa, demand d'adhésion yo, ki moun ki kapab wè yo, ki moun ki kapab adere. Pa neglije pati sa yo, pati paramèt yo, paske se yo ki pral rann gwoup ou lan li atreyan, li atire moun, epi lè tankou yon manm nan gwoup lan voye envitasyon ba yon lòt moun, moun nan ap gentan wè men de kisa gwoup sa pale, e men ki jan de gwoup li ye, kidonk moun nan ap pi fasil adere. Pa neglije 2 konsèy kle mwen bay nan kreyasyon gwoup yo. Premye konsèy lan se ke kreye gwoup ou an avèk paj ou, sa k ap fasilite w lavi paske paj ou an kòm li ka gen plizyè moun k ap jere l, moun sa yo ap tou kapab jere gwoup ou an pou ou tou. Sa vle di, kreye gwoup lan avèk paj ou. Èske w konprann? Epi tou w ap envite fan paj ou an tou rejwenn gwoup ou an. San moun sa yo pa zanmi w, paske moun sa yo se abone w yo ye. Apre sa, w ap envite moun ki zanmi w vin rejwenn gwoup ou an. Ou konprann? Sa vle di, ou ka menm jan avè m. Sa vle di nan 3, 4 jou, gwoup ou an kapab gen 140 manm. Menm jan avè m. Gwoup pa m nan gen 4 jou, m kwè. Ki diferan de seri de moun ki gen gwoup lan depi 1 an, 2 zan, ou wè gen 7 manm. E depi gwoup lan gentan rive 200, 300 manm, l ap mache pou kò l, l ap grandi pou kò Ou te renmen videyo sa epi w renmen jan de videyo k ap ba w konsèy, tuto, enfòmasyon epi w renmen fun san deranje moral ou, ou tonbe sou bon channel. Pa bliye abone pou pa rate pwochen videyo nou yo ki soti chak mèkredi, chak mèkredi on tuto epi chak vandredi on videyo funny. An atandan pa bliye al gade videyo nou te fè sou kòman kreye on bon paj Facebook, paske on bon gwoup Facebook nesesite on bon paj Facebook. An atandan, ke souri w avèk bonè w toujou vini an premye, rire et bonheur first, blèk blèk epi boom! Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one. Another one. Another one. Another one.